Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis téléspectateurs, bonjour, bonsoir. La Vérité Présente est contente de vous retrouver cette semaine pour vous présenter la sixième leçon de l'école du sabbat intitulée La postérité d'Abraham. Déjà, nous vous souhaitons la bienvenue. Pour débuter, n ap mande a pastè Wilfried Louis-Jean, li kapab priye pou nou. Tendre Père des cieux, avec un cœur reconnaissant et humblement nous prosternés à tes pieds pou nou adorer en esprit et en vérité. Toi qui es le grand Dieu, le Créateur, le Pourvoyeur, le Donateur de toutes choses. Alors que nous allons partager la leçon 6, nous te demandons, oh Dieu, pou kapab avèk nou, ba nou Sentespri w, eklere nou, e fè ke leson sa yo kapab sèvi nou de temwanyaj vivan lòske w va vini, nou va prè pou n aklame w sur la mer de verre. Avèk chak moun ki bò tab la, Pastè Etienne, Pastè Dimy et ton serviteur, e chak frè nou e sè nou atravè lemonn ki pral tande, fè nou mete yo an pratik, o non de Jezi nou priye w. Amèn. Amèn. Vous suivez La Vérité Présente, une émission hebdomadaire qui vous diffuse les leçons de l'école du sabbat. Aujourd'hui, nous avons le plaisir de vous présenter la sixième leçon, intitulée La postérité d'Abraham. Selon le verset à réciter que nous trouvons dans 1 Pierre chapitre 2, le verset 9, il est dit, Vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Mes chers amis téléspectateurs, chers collègues, l'auteur de l'école des leçons prezante nou yon istwa ki pase nan yon ti vil. Kote ke te gen yon òlòj nan yon vitrin, yon bijoutier, kote ke tout moun, lòske y ap pase, yo kontanple òlòj lan, e se ladan ke yo wè ki lè li ye. E sètensi ke yon bon jou, òlòj lan, li tonbe an pàn, li kanpe. Nou pa konn si se batri l ki te fini, nou pa konnen. Donk, òlòj lan kanpe a 9 è mwen ka. E sètensi ke tout moun ki te nan zòn nan, ki te toujou konte sou òlòj nan, paske se la yo, lè y ap pase, yo tcheke lè nan, enben, nou kapab konprann ke jou sa a, anpil moun, anpil òm dafè, yo te jete koudèy nan vitrin nan e yo remake ke òlòj nan li kanpe a 9 è mwen ka. E nan jou sa, anpil moun rive an reta nan travay yo. Anpil elèv lekòl, yo rive an reta akoz de yon sèl bagay, paske òlòj lan li kanpe, li kanpe a 9 è mwen ka. E tout moun konnen ke se lè sa ke l fè, e se pa lè sa ke l te ye. Mentnan, nou kapab konprann ke reprezantasyon adekwat sa a, li fè alizyon a lechèk ke pèp Izrayèl fè. Paske le Seigneur, notre Dieu, li te plase le pèp Izrayèl au milieu des nations, kòm yon limyè, kòm yon pòt limyè, nan yon kafou estratejik ki te gen twa kontinan. Li plase pèp Izrayèl nan mitan afè kontinan Afrik, Ewop e Lazi. Yo te dwe pou ke yo te kapab yon òlòj espirityèl pou tout lè nasyon. Malerezman, Izrayèl, yo fè fayit, yo kanpe, yo echwe, yo an pàn. E nou kapab konprann ke kwa echèk sa a, le pèp Izrayèl, yo komèt yon echèk, men nou wè ke Bondye toujou kontinye ap fè tout travay, tout èv pou ke l kapab sove limanite. Li fè anpil bèl pwomès a limanite, a ansèt, a desandan d'Israyèl. Se sa k fè, atravè leson sa a, atravè semèn nan, nou kapab arive konprann tout mèvèy ke Bondye te fè nan mitan pèp li, kwak yo te echwe. Vwala poukwa nou ta va mande a pastè Wilfrid Louis Jean, kisa ke l kapab di nou plis sou premyè pati an ki pale d'entre tous les peuples. D'entre tous les peuples. M ta renmen li pou ou nan youn nan dènye, yon pa premye, youn nan pawòl dènye diskou Moyiz fè anvan ke le pèp Izrayèl antre dan la tè pwomiz. E Moyiz osi pral twouve lamò li, paske li pap antre, nan Detewonòm chapit 7 vèsè 6, Moyiz di, Car tu es un peuple consacré à l'Éternel ton Dieu. L'Éternel, ton Dieu, t'a choisi afin que tu lui sois un peuple particulier dans tous les peuples qui sont sur la face de la terre. Gen de mo ki atire atansyon. Moyiz di pèp la, nou se yon pèp ki konsakre à l'Éternel. Donk, quelque chose qui est consacré, c'est pas n'importe quoi. Konsakre, mis à part, pa vre? E dezyèm bagay ki atire atansyon m se patikilye. Poukisa Moyiz repete l, e chak fwa l ap repete l, li di, Letènèl, ton Dye, ton Dye, ton Dye, ton Dye. Genlè gen yon bagay psikoloji Moyiz te vle fè a pèp la, pou pèp la konnen Bondye kiyès li ye. Otè a kòmanse fraz leson pase sa, li di, c'est indéniable, c'est certain, c'est sûr, se evidans enkontestab. Bondye chwazi Lèzebre. Pou ki rezon? Èske yo te genyen, kisa yo te genyen pou yo reprezante Bondye sou latè? Kòman kilti yo te ye? Èske, poukisa Bondye chwazi yo kòm yon pèp patikilye? Le mo patikilye menm vle di, segoula an ebre, li vle di byen de valè, trezò patikilye, le point crucial, à ne pas oublier. Se yon chwa diven. Se yon chwa damou. Pèp la, se pa yon pèp ki te gen gran kilti. Kiyès ki te konnen Ebre? Kiyès ki te konnen Abraram kote li soti a? Se avèk Abraram yo pral kòmanse vin konnen Jwif. Se pèp a, se Abraram ki pral kòmanse fè pitit Izarak, Izarak pral fè Jakòb, yo pral fè 12 pitit, yo pral nan lesklavaj. Donk se pa t yon pèp moun te konnen vre, ki te gen gran non, ki te gen pa, men Bondye chwazi li pa lamou diven. Li enposib pou nou konprann lanmou Bondye, pou ki rezon Bondye chwazi Izrayèl. Izrayèl se te yon ti gwoup moun, de jan san valè, de kilti ki pa t vrèman, ki te gran, ki pa t menm gen bon prestij. Men imedyatman Bondye fè chwa de ou menm, a, tout bagay chanje. Se menm jan avèk yon fi, petèt ki pa gen pyès valè, ki pa t gen pyès anyen, ki t ap mal, yo t ap maltrete. Lè yon gason pran ni marye avè l, li ba l pote non ni, ebyen li chanje tout sitiyasyon. Bondye fè menm bagay la, Bondye chanje Izrayèl, Izrayèl vini yon nasyon ki gen yon moun ki renmen ni. Bondye gen yon chwa, yon chwa vrèman diven, yon lanmou diven. Konprann? Bondye retire yo nan lesklavaj. Bondye manifeste pwisans li an Ejip. A men fòt e a bra etandi, Bondye retire yo nan men Farawon, li ba yo yon gran kote pou yo bagay. Men Bondye te gen yon plan. Izrayèl te dwe alafwa yon nasyon de wa e yon nasyon de prèt. Men vizyon Bondye pou Izrayèl. Fò bon Izrayèl te yon nasyon de wa e yon nasyon de prèt. Nan yon monn peche, yon monn ki anviwone avèk sa k pa bon, avèk tout sa k ap mache mal, Izrayèl te dwe reprezante Bondye e l te dwe gen yon lòt monn li menm pou l kapab fè limyè nan monn de tenèb sa. Antanke wa, Izrayèl te dwe vrèman, sur le plan moral, byen reprezante, e sur le plan spirituel, byen reprezante. Antanke prèt, Izrayèl tou te dwe, nou konnen sa prèt fè, te dwe se yon pèp ki te vrèman dan lapriyè, nan lalouwanj, k ap bay sakrifis. Izrayèl te dwe entèmedyè antre Bondye e pèp ki ozalantou l yo, pèp la, ann nou di latè. Donk, Izrayèl te dwe pwofesè, li te dwe anseyan, li te dwe predikatè, li te dwe pwofèt lòt moun sa yo ki pa konnen Bondye a. Malerezman, Izrayèl echwe. E chak fwa m pale de Izrayèl, m wè legliz advantis. Chak fwa m pale Izrayèl, m wè legliz nou yo, m wè mwen menm, paske nou toujou di nou se Izrayèl pa lafwa. Donk, e pou nou byen konprann ke Izrayèl echwe paske nou se, yo te dwe yon sasèdòs wayal. Yo te dwe dè wa e dè prèt. Dantre tou lè pèp, Bondye fè yon chwa. Se pa yon chwa paske li fè li paske yo te byen, yo te bon, yo te gen gran renome, men se pa lamou diven. Donk chwa ke Bondye fè de mwen menm, li fè de ou menm, pou nou ka pastè, pou nou ka prèt, pou nou kapab, konprann, kretyen, dyak, ansyen, se pa paske nou gen gran renome, se pa paske nou gen anyen ki bon, men se pa amou, e Bondye chwazi mwen menm avè w pou nou kapab reprezante l nan zòn kote m ap viv la, nan peyi kote m ap viv la, nan zòn kote m abite a, pou nou se yon, non sèlman yon prèt, men pou nou dè wa tou. Ala bèl bagay pou m konnen ke mwen se yon wa. Yon wa pa mache nenpòt kòman, yon prèt pa mache nenpòt kòman, moun sipoze wè w se yon temwanyaj. Yeah, se trè byen. Donk, antanke kretyen, Bondye chwazi nou atravè tout limanite. Donk, li chwazi nou pou ke nou kapab sèvi l, pou ke nou kapab yon sèl de la tè, pou nou asezone pou li, pou ke nou kapab eklere pou li. Yes. E non sèlman sa tou, m vin konprann tou, Bondye pa chwazi nou oubyen mwen menm an tèm omwen de kritè de ki fanmi m sòti, ki ras mwen, ki sa m fè. Li chwazi m an kritè de li menm, de sa ke li wè ki nan mwen menm deja, ke li konnen ke e ki sa m bezwen pou m kapab arive efektye, reyalize sa ke li vle nan mwen menm. Se pa lekòl n ale a ki fè Bondye chwazi nou. Se pa merit ke n genyen oubyen tande klas nou fè, degre n genyen, sa n posede ki fè Bondye chwazi nou. Se paske Bondye vle sèvi avè nou antanke pitit li e l wè ke se avè nou, l fè nou yon gras, yon imerite ke l kapab sèvi a nou. De la etan, se yon fyète, se yon onè ke Bondye kapab fè nou chak kretyen vivan, ki fè ke nou kapab vini, nou kapab vini rele pitit Bondye, pa nenpòt pitit non, pitit Bondye, paske Labib di ke menm ke papa w, manman w ta va gen, ta va kite w, men Bondye p ap janm kite w. Yes, pase lendi a, Pastè Dimine pale de akò fonsye. Sa w ka di nou de sa? Nan leson sa a, mwen menm lè m t ap gade pati sa a, youn nan bagay ki te kapab, m panse ke ki kapab yon, ki pa yon pwoblèm men m panse te mande yon rechèch kanmenm, yon akò fonsye. Ou di mwens yon akò ine an se sans de de mo, de fason de pou n di l ke sa vle di yon akò, sa vle di ki konstitye yon byen fon, ou di mwens ki se yon fon ki gen nati oubyen de karaktè de yon moun. Ou di mwens nan premye faz la, oubyen yon pwopriyete. E sa m konprann nan pati sa a, daprè Jenèz chapitre 35, vèsè 12, pawòl la di ke, Jenèz 35, vèsè 12, di ke, Je te donnerai le pays que j'ai donné à Abraham et à Isaac, et je donnerai ce pays à ta postérité après toi. E anndan leson sa a, m vin konprann, mesye kòlèg, e non sèlman pwomès Bondye yo, kòmsi li fè, asavwa fè yon latè, yon lòt latè, l ap bay yon bagay. Se yon pwomès ki deja fèt ke Bondye senpleman reyitere pwomès la. E de la etan, lè w ap gade nan Jenèz 35, se yon apèl ke Bondye mande Jakòb pou l al Betèl. De la etan, se la menm Bondye pral reyafime, oubyen Bondye pral rekonfime pwomès ke l te fè avèk Abraram nan, paske nan pwomès la, Bondye te senpleman di Abraram, pa bliye non ke pèp ou a, desandans ke mwen di w la, li gen pou l al fè 400 zan an yon lòt peyi ki pa peyi l. E de la etan, nou wè reyalite a ke de la nan esklavaj, e yo pèdi tout sans ke Bondye te gen oparavan, men se pa pou otan yo pa gen nan konesans de Dye, men yo pa sèlman konnen Bondye nan tout entegralite l. E sa vin moutre ke lòske n ap gade nan Labib sitou, nou vin remake ke posesyon peyi sa a, oubyen pwomès ki te kòmanse alepòk Moyiz e Jozye a, Bondye repete lòd la jis pou l fè konnen ke gade devan nou apre y ap sòti, apre sa pa vin sòti, lè y ap sòti ann Ejip, ke gade peyi a devan nou, antre pran posesyon de li. Bondye pa fè anyen ke san ke li pa fè pitit li konnen ke tout bagay gen kontwòl, sou kontwòl de li menm. E w ap gade sitou liv Detewonòm nan, gen de bagay ke yo atire atansyon nan leson sou li. Premyèman, yo fè nou konnen chapit 28 la, li fè nou wè benediksyon ke Izrayèl dwe resevwa lòske yo fidèl avèk sa Bondye mande, oubyen a volonte Bondye. Dezyèmman, yo fè nou wè dezyèm aspè a ki gen ansanm avèk malediksyon ki kontrè avèk sa ke ou gen pou fè. De la etan, ou vin wè ke Bondye a, li se yon Bondye ki aji dwat, pa pou le byennèt de li menm, men pou bezwen pèp la, paske vle sove pèp la. De la etan, lè n ap gade tout sa nan leson an, nan pati sa, nou vin wè ke akò ke Bondye te fè a, oubyen ki sòti dirèkteman, ki ine a li menm, ki transmèt a nou menm nan, li pa janm devye l, li pa janm manti de li, tout sa l di yo se sa, senpleman, reta pwomès la ka retade a la, se mwen ki ka koz pwomès la retade. Men Bondye depi l date yon bagay pou l fèt, l ap fèt nan lè, nan moman l vle a, pa gen yon segonn, pa gen yon minit, pa gen yon è k ap pase sou, fò l akonpli kanmenm. Se mwen menm nan moman lòske l rive, ke m kapab konprann kòman Bondye aji. E sa k fè leson al pi lwen pou l di mwen, antanke kretyen jodi a, nou dwe konprann pou n resevwa, pou n gade tè pwomès oubyen tè pwomiz ke Bondye te fè, oubyen latè, oubyen m te kapab di the promised land, Bondye te fèt avèk Izrayèl la. De menm, de nou menm jodi a, nou pa gen yon tè pou nou al ladan l tankou nan, oubyen nan Kanaran, men li fè nou yon pwomès ke Nouvèl Jerizalèm, ke kèlkeswa sa k ta va rive, mwen dwe sèten ke pwomès sa a li te fèt, li p ap janm demanti, paske sa Bondye di e l ap rive kanmenm, e dayè Jezi Kris vin konfime ke latè sa a oubyen pwomès paradi sa a, tè sa a nou gen pou n al viv la, li p ap fèt andeyò de li menm, e se li menm k ap pòt dantre nan tè sa a, e si yon moun ou pa genyen l, e si w gen Jezi, fè tout sa depann de ou menm, alafwa, yon fwa pou tout, pou w resevwa l, pou w genyen l anndan vi w, kèlkeswa sa k rive de la etan, pou w kapab jwi byenfè ki rezève, kòm leson presedan te di, Edenn pèdi, Edenn restore. Men pou nou antre nan Edenn sa a, nou bezwen Jezi Kris sèlman ki se pòt dantre a. Ya, nan akò fonsye, nou wè bagay ki absoli, fondamantal, lòske Bondye di l ap bay Izrayèl tè a, l ap ba l tè a, e Izrayèl jwenn tè a. Mentnan, nan alyans, gen de pati. Bondye fè pati pa l la pou Izrayèl kenbe tè sa a, Izrayèl oblije obeyi a pati pa l la tou. Donk, se menm jan avèk pou nou menm. Le salut, nou di li pèsonèl. E san kondisyon, Bondye voye Jezi Kris mouri pou nou. Bon, bon, Jezi fin ba nou le salut. Mentnan, li rete a nou menm pou nou fè pati pa nou an pou nou gen le salut. Byen. Mwen t ale, Pastè Etienne. Se sa ki fè ke yon akò li diferan de yon alyans, biblikman palan. Paske nan akò an, si ke w gade nan Detewonòm 28, Bondye di ke li mete benediksyon e malediksyon. Si ke ou dakò, si ke ou swiv mwen, w ap jwenn tèl bagay, w ap beni, w ap jwenn tèl bagay. Men si ke ou pa dakò, ou kraze, ou pa koute, ou pa swiv sa ke m mande w yo, donk w ap jwenn malediksyon. E sa k fè Labib di ke w ap seme, I mean, w ap rekòlte sa ke w seme. Donk, lòske nou apral pale de alyans nan, n ava bay diferans nan. Ok? Men se akò fonsye, se ke menm lòske Bondye fè akò an avèk pèp nan, pèp nan soufri. Yo soufri akoz de dezobeyisans yo. Gen anpil byenfè, anpil bagay ke Bondye pwomèt yo, yo pa jwenn li. Paske yo pa obeyi a kòmandman Bondye. Ebyen se menm bagay n ap jwi, se sa n ap viv kounye a la. Yes. Se paske anpil moun pa obeyi ki fè n ap soufri konsa. Mentnan, nou ka antre nan de pati sa, l ap enteresan pou bay eksplikasyon, paske sou pale de akò fonsye, men kounye a yo pale Izrayèl e lalyans, e gen diferans vrèman ant akò e lalyans, l ap tou bon pou tou bay pèp la diferans sa. Byen, twazyèm pati an, pati madi an, Izrayèl e lalyans. Mentnan, pa bliye ke, mes chers amis téléspectateurs, nan leson presedant nan, nou te pale de anpil alyans, nou te dechifre kisa yon alyans ye. Se sa ki fè Letènèl ap plenyen, Letènèl ap kriye, Letènèl ap repwoche pèp nan. Si ke nou li nan Jeremi chapitre 11, le verset 8, il est dit, mais ils n'ont pas écouté, ils n'ont pas prêté l'oreille. Ils ont suivi chacun les penchants de leur mauvais cœur. Alors j'ai accompli sur eux toutes les paroles de cette alliance que je leur avais ordonné d'observer et qu'ils n'ont point observée. Cela veut dire, mes bien-aimés, nan yon alyans, menm lòske pèp, menm lòske nou dezobeyi Bondye, nou pa kenbe, nou pa respekte alyans lan, Bondye ap toujou akonpli l. Bondye ap toujou akonpli l. L ap toujou akonpli alyans lan. L ap toujou egzekite alyans lan. Paske Bondye pa brize alyans li. Yon bagay ki fè diferans avèk akò an, piske nou pa mete nou ann akò avèk les principes de l'alliance, n ap peye tèt kase, n ap soufri. Lòt nasyon ape anvayi nou, n ap pase mizè, paske nou pa ann akò avèk sa ke Bondye mande. Men Bondye toujou fidèl a alyans li an. Se sa ke l di la. Li di ke nou pa tande l, nou ap swiv panchan nou, alò ke li ap akonpli les paroles de cette alliance. Bondye pa janm brize alyans li. Donk nou kapab konprann ke Senyè, notre Seigneur li di ke nou dwe pou ke nou kapab respekte alyans lan, respekte pawòl li, pou ke nou kapab mache avèk li. Donk nou kapab konprann ke se menm prensip lan avèk Noye, lòske Bondye te fè alyans lan avèk Noye. Bondye fè alyans lan avèk Noye, mentenan Bondye sove Noye de lach avèk fanmiy li, aprè delij lan, kwak Noye li fè sa ke l pa t dwe fè devan zye Bondye, men Bondye toujou akonpli. Li toujou akonpli, egzekite alyans ke l te fè an. Nan Jenèz chapitre 6, le vèsè 5, si ke nou li nan Jenèz pou zanmi telespektatè yo, nan Jenèz chapitre 6, le vèsè 5, Jenèz 6, le vèsè 5, li di, L'Éternel vit que la méchanceté des hommes était grande sur la terre, et que toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers le mal. Se menm jan, menm sa ki te rive aprè avèk pèp Abraram nan, desandan Abraram. Donk, pèp nan yo livre yo a sa k pa sa. Malerezman, nou kapab konprann ke listwa de Israël nasyonal suivi de yon majè pati le menm modèl ensesan d'apostazi. Sa vle di ke menm jan pèp nan te ye sou tan Noye an, kwak Bondye fè alyans avèk Noye, l fè alyans avèk Abraram, pèp nan toujou livre dan lapostazi. Yo toujou ap fè tout kalite bagay ki pa plè Bondye, yo dezobeyi Bondye. Donk, se sa k fè nou kapab wè sou le rèy de David et de Salomon, la nation contrôla la totalité du territoire promis. Mentnan, nou kapab egzamine nan Jeremi ankò, Jeremi chapitre 3, vèsè premye, nou p ap li tout pou ou. Li di, Lorsqu'un homme répudie sa femme et qu'elle le quitte pour un autre, reviendra-t-il à elle? Ce pays-là n'en serait-il pas profané? Et toi qui t'es prostitué avec une multitude de compagnons, tu reviendrais à moi. Déclaration du Seigneur. Donk, Letènèl, li pran, li pran, li pran sa egzanp sa ki t ap pase lòske yon moun ou repidye madanm ou paske l komèt enfidelite, ou pa retounen avè l. Men Lesenyè, kwak nou komèt enfidelite, kwak nou apostazye, nou fè idolatri sou Bondye, nou komèt adiltè espirityèl, nou abandone Bondye, Bondye toujou pran nou a de bra. Li retounen a nou, se pa nou k tounen a li non, li vin a nou menm. Paske li, se li ki chèche nou dabò. Donk pasaj sa a, li soulve yon kesyon ke nou te abòde avan, l'alliance que Dieu veut avec nous n'est pas qu'un simple accord inamical conclu entre des personnes. Sa vle di se sa ki montre w la diferans ant yon alyans avèk yon akò. Yon alyans, l'alliance que Dieu fait avec nous, se pa jis yon senp akò ke li ye. L'idée c'est que l'apostasie d'Israël se découlait, ne découlait pas de la désobéissance, mais de la rupture de la relation personnelle avec le Seigneur. Se sa k fè alyans lan, nou pa jwi tout benediksyon ki gen nan alyans lan, se paske nou dekonekte avèk Bondye, nou pa obeyi avèk Bondye, donk nou detache nou de Bondye. Donk, jodi a, aplikasyon ke nou kapab fè, alyans ke Bondye te fè avèk pèp Izrayèl, yo pa reste fidèl nan alyans lan. Jodi a tou nou menm, nou pa reste fidèl anvè Bondye. Men kanmenm, Bondye pwomèt nou lavi etènèl. Pwomès lan toujou la. Li pa retire pwomès lan, lefèt ke nou abandone l. Donk, si ke nou chèche li, si ke nou reste avèk li, nou konekte avèk li, nou kapab jwenn akonplisman, oswa nou kapab jwenn benediksyon, oswa nou ka benefisye de alyans, de la nouvèl alyans. Pa bliye, nou pale de tout alyans avèk lè patriyach, e nou pale de nouvèl alyans. Nous sommes tous aujourd'hui, nous faisons partie aujourd'hui de la nouvelle alliance. Nouvèl alyans ke Jezikri fè avèk nou. Sela vle di pou ke nou kapab benefisye alyans lan, nou bezwen pou ke nou kapab reste atache e fè volonte Bondye. Se laplikasyon. Izrayèl, yo pa t fè volonte Bondye nan alyans lan. Yo dezobeyi Bondye. Se sa k fè yo pase tout mizè yo pase an. Paske yo pa t rete fidèl nan alyans lan. Se vrèman, mwen, se tèlman vrèman, vrèman ki vrèman klè a tout sa w sot di yo, men non sèlman ou fè diferans sa jodi a pou nou menm, sa ki fè fyète mwen menm kòm kretyen, se paske mwen, m ap benefisye yon bagay ke mwen pa merite. Paske Jezi fè sa pou mwen e pou nou tou, ke nou kapab wè jodi a ke antanke pèp Bondye, se pa pi bon nou pi bon e fè ke fè nou vin sa nou ye jodi a, men se yon privilèj e de la etan ki vin klasifye mwen, ki fè pati kòm yon pèp ki apatyen a li menm ke nou rele rès. E de la etan, e sa k fè ke mwen menm de la m pral mande a pastè Louis Jean, lè yo pale m de le rès, la yo pa di m un rès non, yo di m le rès. Èske gen plizyè rès de ki rès y ap pale nou? Ok, nou wè, Pastè Etienne eksplike trè byen sa Izrayèl pase. Izrayèl soti nan apostazi, yo tonbe nan jijman diven, soti nan jijman diven, tonbe nan repantans. Izrayèl gon pakèt pakou de dezobeyisans li fè a Letènèl. Malgre Bondye rele l sou rele l, malgre Bondye rele l sou rele l, ebyen Izrayèl pa janm vrèman mache. Pa janm kenbe alyans lan, pa janm kenbe pwomès li. Jodi a l wè li, Bondye m ap fè tout bagay, m ap fè tout bagay, m ap obeyi. Aprè 2 jou, y ale. Bondye m ap fè tout bagay aprè 2 jou. Yo gon bon wa, pèp la ap mache byen. On move wa moute, tout moun gaye. Yo gon bon sakrifikatè, bagay la mache byen. On lòt vin, pèp la gaye. Donk lè nou li nan Ezayi 4 vèsè 3, mwen wè yo pale de Bondye di gon rès. Nan tout lòt pèp la prale an kaptivite, ni nan Babilòn, ni avèk Lasiri, ni tout kote, ni an Ejip, Bondye toujou gon rès ki rete fidèl a li menm. Nan Miche 4, 6, 7, Bondye rele rès sa malere, des malheureux. Nan Sofoni 3, vèsè 12, 13, Bondye di gen des petits, des humbles ki rete toujou. Malgre nou wè tout sa k ap pase, Bondye toujou gen pitit li. Li toujou gen yon rès ki rete fidèl, ni nan Ansyen Testaman, ni nan Nouvo Testaman, ni nan tan n ap viv la, Bondye toujou gen yon rès ki rete. E rès sa gen menm objektif Izrayèl te gen lè Bondye te premye chwazi Izrayèl. Objektif li se reprezante Bondye diy, obeyi a la parole de Dieu, fè lòt pèp ki pa konn Bondye yo wè yo se yon pèp aki, yon sasèdòs wayal. Izrayèl toujou nan apostazi, men Bondye toujou gade yon pèp. Youn nan bagay ki enterese m nan pati sa se Izrayèl pa janm kenbe pati pa alyans li an, men Bondye rete fidèl. Yes. Bondye rete fidèl. Tout sa Bondye di l ap akonpli, l akonpli. Depi pèp la sòti ann Ejip, Bondye ap fè tout travèse a avè li. Y ap fè move bagay depi aprè yo fin travèse a. Men menm si yo mouri, menm si yo pase mizè, pase Etienne esplike sa byen, Bondye ale nan kap, Bondye ale avèk pitit yo an vrèman nan wayòm li te ap ba yo a sur cette terre, la terre promise. Bondye gen yon rès, e Bondye gen yon rès kounye a, nan rès Izrayèl ki te soti ann Ejip la, se de moun ki te rete. De moun, Kalèb avèk Jozye kòm rès, ki antre. Dans le temps de Jésus gen rès. Nan tan mwen m avè w la, nou se rès. Legliz Advantis di yo se rès. Èske nou se rès vre? Le rès, li chwazi pou reprezante Bondye. Nan legliz advantis ap gon rès. Nan mitan lè pastè ap gon rès. Yes. Yo esplike yon bagay la ki atire atansyon m. M ap li pou pèp la nan Jan 10, vèsè 27 a 28. E tout moun k ap tande leson sa a, m ta renmen nou prete atansyon a sa nou pral li a e dènye pawòl nou pral di a. Jan, chapit 10, vèsè 27 a 28. Jezi di, Mes brebis entendent ma voix. Je les connais et elles me suivent. Brebi m yo konnen vwa mwen, mwen konnen yo e yo suiv mwen. Je leur donne la vie éternelle et elles ne périront jamais, et personne ne les ravira de ma main. Yo rakonte pou leson an fini yon jèn fi ki kite legliz. Li te nan yon legliz, li wè yon pakèt moun ap fè yon pakèt move bagay anndan legliz la. Li wè twòp ipokrizi, trèt apostazi, e anpil peche. Li di enben moun sa yo pa kretyen, li kite legliz la. Anpil nan nou menm ap chwazi eskiz de nos jours. Se vrè legliz yo, se vrè n ap jwenn pastè, ansyen, dyak, manm legliz, tout moun. Sa pa rezon pou m kite legliz. Paske Letènèl genyen yon rès. Nan tan ke n ap viv la, n ap pase pa le kri, sa nou rele kriblaj. Nou di n ap tann la pluie de l'arrière saison. Nou poko menm genyen ni, nou kontan ap kouri pou la marque de la bête. N ap jwenn anpil moun k ap preche kounye a la. Demen si Dye vle n ap wè se yo k pral arete nou, ki pral bay kout dwèt sou nou pou yo mete n nan prizon. Paske gen anpil moun k ap kite. Gen anpil moun tou k ap antre. E gen moun nou wè se gwo predikatè, yo menm yo pral tounen gwo pèsekitè. Donk, le rès, se pou nou make sure, mwen menm k ap pale a, pou m fè pati di rès. Yes. Sa fè yo di gen legliz militant e gen legliz triyonfant. Pati moun k ap fè pati rès la, se moun ki nan legliz triyonfant. Yes. E sa ke m ta renmen ajoute, jan ke w di an, se pa le fèt ke ou advantis, se pa le fèt ke ou anndan legliz advantis, ou ofisye legliz advantis, ou obsève saba a, ki fè ke pou w ap di ke ou se rès nan ke w ye. Paske anndan legliz advantis, ap gen yon rès. Se pa tout moun ki anndan legliz advantis ki ap mache avèk Bondye tout bon. Yes. E Pastè Dimy, m konnen w pa bezwen antre nan sa paske pati, dènye pati a m ta renmen w di yon bagay sou li ki lye avèk le rès, se Izrayèl espirityèl. Sa sa vle di nan tan n ap viv la? Paske nou pale sa anpil men jodi a nou tonbe nan pati a dirèk, Izrayèl espirityèl. Se yon mo ki k ap fè aktyalite nan mond kretyen an, e se vrè, e si vrè ke nou idantifye nou kòm Izrayèl espirityèl. Anndan Izrayèl espirityèl la, mwen menm, lè nou di nou Izrayèl espirityèl nan tèm nan, m ap mande èske vrèman tèm nan afilye avèk sa ki nou di a. Se lè w wè lespirityalite, pou mwen menm, m wè se moun ki chita ann akò e ki fè sa Bondye mande, e menm ke sa t ap gon mal pou li, li chwazi fè sa Bondye mande a. Dèfo, li pa fè l paske pou l jwenn rekonpans, men li fè l paske Bondye mande l. E sa fè yo di ke nou kapab wè gen anpil moun ki fè erè, yo wè, nou wè echèk Izrayèl pa lafwa a oparavan, e Bondye li menm li detèmine plan an, li toujou ap fè yon bagay tou pou l kapab kreye yon bagay pou kapab sèvi pèp li. E non sèlman lòm nou wè nan Ansyen Testaman, nou wè ke epòk sa a kote Bondye te kreye avèk Izrayèl yon Izrayèl espirityèl. Mwen m rete kwè se pa la Izrayèl la pa t la non, men senpleman tout fondasyon an te la. E nan sans espirityalite a, nou vin wè ke kòman nou vin wè Jezi menm, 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 menm fizikman nan tout entegralite l, ki vin parèt avèk le mo christianisme, en un mot. Paske lè w ap gade, yo di nou ke le sont les fidèles des croyants juifs et les gentils, yo vin fè yon sèl, pa vin gen ni jwif, ni grèk, nou tout vin fè yon sèl an Jezi, an Jezi Kris. Se sa k fè ke yonn nan tèks ke m renmen e ke m ta renmen li pou konfime e sa n ap di a, nou twouve l nan Galat chapitre chapitre 3, e vèsè, vèsè, m ap, vèsè 26, e ki se yon bèl tèks de la e ta pral motive nou menm tou pale. Pandan m ap chèche l la, e m panse tou pastè Louis Jean oubyen pastè Etienne de la etan y ap kapab fasilite li pou ka konfime e pa pèdi de tan de la etan. Galat chapitre 3 vèsè 26. Ok, li di ke car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. E sa ke mwen renmen nan aspè sa a, anndan leson sitou pou konprann li e de kesyon ke yo mande nou, li di ke non sèlman vous êtes fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Sètadi ke ou pa vini pitit Bondye pandan w ap obsève lalwa. E se paske w pitit Bondye ki fè w obsève lalwa. M pa konn si m byen tonbe, paske nan sans sa li pa ni jwif, ni jwif, ni janti, sitou nan tèm Galat yo, jwif yo te panse se pa moun ki te ka dwe benefisye sali Bondye, paske yo se moun ki ensikonsi. E nou wè anndan leson an, Jezi vin fè ke tout moun nèt, nou, jan anglè a di a, nou, m ap chèche mo a wi, nou kalifye pou nou pitit Bondye pa lafwa. Paske Bondye, andeyò de Jezi, pa gen anyen, pa gen disten, andeyò gen tout sa ke w kapab di a, men an Jezi, obsève lalwa, li pa yon kondisyon pou vini pitit Bondye. Men okontrè, li vin fè, se la ki vin fè w yon Izrayèl pa lafwa. E de la, li di ke antanke pitit Abraram, Jezi Kris te vin vini, premyèman, li vini nan yon fason ki klè ke pou nou kapab eritye pwomès de lalyans ke li te fè a. Se pa andeyò de lalyans sa, men batèm ke y ap pale nou an, nou jwenn li aparante de Jezikri. E de la etan ke atravè de Jezikri, nou vin gen dwa avèk pwomès ki te fèt avèk Abraram. De la etan, Bondye vin pèmèt ke nou menm vin retwouve nou an Jezikri. Izrayèl pa lafwa. Mwen menm, se yon tèm advantis itilize. Mwen, m pa di sa souvan, m senpleman di m se kretyen. Sa se mwen menm de ma part. Paske nan Izrayèl pa lafwa, si vrèman nou pèp advantis nou di Izrayèl pa lafwa, erè pèp la te fè a, nou toujou ap fè menm jodi a. Kòman se fèt si nou Izrayèl pa lafwa, sa k te ekri sèvi kòm enstriksyon, kesyon m ap poze an menm tan pandan m ap pale a, pou ke nou retwouve nan menm bagay, nan menm enfidelite nou, nou pa fè sa Bondye mande, nou obsève saba jis pou fè moun wè, nou pa pratike sa Bondye mande, nou egoyis, nou vòlè, nou fè tout sa ki pa bon Bondye, nou fè adiltè, nou joure moun, nou divize legliz, nou fè tout sa ki kontrè a sa Bondye mande, e nou pa remèt, nou pa fidèl, obeyisans a sa Bondye mande, asavwa dim ou lèzofrann, si w vle m di l konsa, paske anpil gen dwa gen pwoblèm ak sa. Men senpleman, nou pa wè vrèman espirityalite sa. Nou, e sa, e kesyon ke m mande pandan m ap pale, paske m vin santi ke si nou vrèman Izrayèl pa lafwa, m panse an reyalite de espirityèl Izrayèl sa, jan leson de rès ke n ap di nou an, nou sipoze sèlman wè Jezi Kris pou n fè tout sa pou kadre nou kòm yon pèp ki espirityèl, pa yon pèp relijye, men espirityèl. Bon, Izrayèl espirityèl. Pa bliye pwomès la, Jezi Kris vini, li fulfill sa nou rele e pwomès la. Pwomès Bondye te bay avèk Abraram nan, Jezi vini. Alòske nou menm, nou se yon branch ki atache a Izrayèl. Nou jwi de du sang de Jésus, de la grâce de Dieu à Israël. Mwen menm avè w, nou jwi l. Ou li yon tèks ki trè byen ki di, nou vini dè kretyen par la foi au nom de Jésus-Christ. Sa vle di nou ta dwe reprezante sa Izrayèl pa t fè a. Mwen menm, chak kretyen, m pa pral di legliz advantis, legliz pwotestan, legliz katolik, chak moun ki kretyen ta dwe reprezante Jezikri. Ta dwe fè sa Izrayèl pa t fè yo. Lòske yon moun wè nou, yo te sipoze wè Jezi nan nou menm, Bondye nan nou menm, limilite, l'amour de Dieu, la grâce de Dieu nan nou menm, e yo te dwe wè lobeyisans, e nou chak ki chita, nou te sipoze yon benediksyon pou moun nan ap viv bò kote l la. Yon benediksyon pou vwazen an, yon benediksyon pou vwazin nan, yon benediksyon pou frè nou, pou sè nou, anndan legliz, deyò legliz, nan travay nou. Paske se sa Bondye te chwazi Izrayèl pou l te yon benediksyon pou lòt nasyon yo, yo pa t fè li, men nou menm ki espirityèl, Izrayèl espirityèl, nou dwe fè egzakteman sa Izrayèl pa t fè a, sa Bondye mande pou te fè a. Byen. Lizrayèl espirityèl, menm jan Bondye te chwazi Izrayèl pou ke yo te kapab yon modèl, yon limyè, e nou kapab wè atravè Abraram, Bondye te fè pwomès lan pa lafwa. Abraram li te aksepte antre nan alyans lan. Tout nou, tout ki kretyen, nou aksepte pou ke nou antre nan yon alyans avèk Jezi. Donk nou bezwen pou ke nou kapab mache selon les commandements de Jésus. Donk se sa ki fè nou yon Izrayèl espirityèl. Paske menm jan Bondye te chwazi le pèp Izrayèl, jodi an le pèp Izrayèl, yo echwe, yo pa la ankò atravè Jezikri, nous sommes devenus chrétiens et chrétiennes, donk nou reprezante le pèp Izrayèl spirituellement dans le monde. Byen, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, ou t ap tande La Vérité Présente ki t ap difize a ou menm la sizyèm leson, ki te gen pou tit La postérité d'Abraham. Ebyen, se te yon bèl leson. Donk, nou kontan ke ou t ap swiv nou. Nou te wè anpil bèl bagay kote ke nou te pale d'entre tous les peuples, kote ke nou wè Bondye te chwazi le pèp Izrayèl pami tout lòt nasyon yo pou ke yo te kab yon modèl, yon limyè. E nou te pale de yon akò fonsye, kote ke nou te montre w kisa yon akò ye. Bondye fè akò nan avèk nasyon d'Israyèl, avèk pèp Izrayèl. Men nou wè Bondye mete devan yo tou. Li mete devan yo ke yo ap, yo kapab modi si ke yo pa mache selon sa ke Bondye mande yo. E si ke yo obeyisan a sa Bondye mande yo, yo kapab jwenn anpil benediksyon. E nou wè sa te rive le pèp Izrayèl. Mentnan nou te vin tonbe nan Izrayèl e lalyans, kote ke nou te fè yon diferans pou ant yon akò avèk yon alyans. Kote ke nan akò nan, si ke ou pa respekte li, si ke ou pa, ou brize akò nan, ou pa fè sa yo mande ou, ebyen w ap jwenn anpil pwoblèm. Sepandan nan alyans nan, nou wè ke menm lòske ou brize alyans nan, Bondye toujou kenbe, kenbe alyans nan entak. Li toujou kenbe pwomès li. Donk, se sa ke nou wè nan Izrayèl e lalyans, kote ke nou wè ke Bondye toujou kenbe alyans lan, kwak pèp nan dezobeyi Bondye, yo tonbe nan apostazi, men Bondye kontinye ap chèche yo, pou li kontinye ap voye apèl ba yo, voye pwofèt, voye egzòtasyon, pou ke yo kapab retounen. Nou pale de du rès, kote ke nou wè ke Bondye toujou gen yon rès. Nan tan Abraram nan te gen yon rès, nan tan Noye an te gen yon rès, nan tan pa nou an tou ap gen yon rès. E nou te pale w kote ke legliz advantis, yo fè konnen ke se yo menm ki rès nan. Li pa oken pwoblèm, paske Labib dekri, Labib bay karakteristik rès nan. Ce sont ceux qui gardent les commandements de Dieu et qui ont la foi de Jésus. Donk, advantis yo gen rezon pou ke yo di ke yo se rès nan. Sepandan, nou te eksplike w kote ke anndan legliz advantis, genyen yon rès. Paske se pa tout moun ki di ke yo advantis ki ap mache avèk Bondye tout bon vre. E nou kapab menm rezime l konsa, moun ki rès nan, se pa advantis. Moun ki rès nan, se moun ki ap mache tout bon avèk Bondye, ki obsève les principes du royaume de Dieu. Se yo menm ki rès nan. Mentnan nou te vin debouche sou senkyèm pati an, Lizrayèl espirityèl. Nou te dechifre pou ou kisa ki Izrayèl espirityèl lan. Lizrayèl espirityèl se nou. Tous les chrétiens sont des Israélites spirituels, paske menm pwomès ke Bondye te fè avèk Abraram nan, avèk nasyon d'Israyèl, yo echwe, mentnan pwomès sa a, li akòde a nou zot kretyen, donk nous sommes tous des Israélites spirituels, pa konpòtman nou, pa fason ke nou aji, kote ke Izrayèl te echwe, nou bezwen pou ke nou kapab eklere tout moun ki ap viv bò kote nou. Byen, medam e mesye, se te bèl leson. Nou di w mèsi paske w t ap swiv nou. Pa bliye, si ke w gen kòmantè pou nou, ou gen kesyon pou nou, kapab toujou ekri nou nan etienneministry@gmail.com. Kapab vizite website lan, etienneministry.com. Epi tou, si ke w renmen Laverite Prezante, nou konnen ke ou renmen Laverite Prezante, kontinye klike aime, kontinye abòne. kout chapo bay tout moun ki abòne e ki ankouraje yon moun abòne. E nou ta espere ke enskripsyon nou kontinye ap ogmante, paske nou bezwen plis moun kapab tonbe sou laverite prezant. Pa bliye ke legliz yo ankò dan le konfinman. Si ke w ta vle swiv Pastè Wilfrid Louis Jean, ka swiv li chak wikenn sou Facebook, sou YouTube, nan kèlkeswa legliz kote ke l ap preche an. E li gon bèl emisyon Be a Blessing chak jou sou Facebook live. Ou kapab swiv li la. Ou kapab swiv Pastè Jimmy osi. E ou kapab swiv Pastè Etienne chak jou nan bèl emisyon ki rele L'heure de la délivrance chak jou du dimanche au vendredi de 11 heures à minuit 30. Enben, nou di w mèsi paske ou t ap swiv Laverite Prezant. Pou ke nou tèmine, n ap mande a Pastè Jimmy pou ke l priye pou nou. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi, mèsi pou sa w ye e sa w ap toujou ye nan lavi pitit gason sa yo ke w te ba nou privilèj pou nou te ka vin prezante leson sa avèk frè ak sè nou atravè lemond. Li rive moman sa a pou ke nou mete aplikasyon pawòl ou. E lè nou fè sa, n ap vini moun ke w swete nou ye a, e aplike pawòl la nan vi nou, e ke lòt yo ki pa konnen w yo va vin fè lapè avèk ou. Beni nou, pa kite nou sèl, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Ou t ap swiv La Vérité Présente dans la diffusion de la sixième leçon ki te gen pou tit La postérité d'Abraham. Nou di w mèsi paske ou te fidèl e ou t ap swiv nou. N ap ba w randevou a la semèn pwochèn pou yon pwogram parèy. Se te o studio sèvitè w, Pastè Jean Michel Etienne. A Pastè Jimmy Jean Baptiste. E Louis Jean Wilfried. N ape di w orevwa e bon saba dan le Senyè.